Bonjou, bonswa tout moun, depandamman de lè ou pral gade ti videyo sa, Espas Kominote rantre lakay ou pou yon lòt sipèb videyo kote nou pral pale de, alò, mantalite anpil frè ak sè nou k ap viv Ayiti tankou nan dyaspora a. Men avan tou, kite nou remèsye ou menm ki deja abòne avèk chanèl Espas Communautaire lan sou YouTube epi ki toujou like, kòmante a chak fwa nou lage yon ti videyo. Ou menm ki poko fè sa, nou ankouraje w fè l, konsa travay la a jwenn plis ankourajman pou nou kontinye fè l. Epi pa bliye like paj Espas Kominotè a sou Facebook, konsa n ap rete konekte nou youn lòt a chak fwa nou lage yon ti videyo pou n fè echanj dide. Kisa m reyalize? M ap poze tèt mwen kesyon èske anpil nan Ayisyen parèy mwen tèt nou dwat? Èske nou reflechi byen? Oubyen poukisa anpil fwa nou kite bourik la, n al bat sak pay la. Kòman w ka konprann yon prezidan pase, li vòlè kòb peyi a, depite kraze kòb peyi a, senatè kraze kòb peyi a, minis kraze kòb peyi a, epi w jwenn des Ayisyen, swa pa inyorans oubyen pa eksprè, ap kontinye joure moun pou moun sa yo sou Facebook, sou tout lòt rezo sosyo nou itilize an komen yo. Epi lè w wè yon ti jèn ayisyen kite peyi l, l al yon lòt peyi, bon chans pou li, li reyisi, moun sa a li pa ka fè djòlè. Moun sa a pa ka gon paj Facebook kote l ap enjoy li avèk zanmi l. Se pou anpil moun vini anba live li a ap di l kisa l regle pou Ayiti. Tande byen wi, moun nan sot Ayiti pou lavi, pou lavi, pou mizè. Moun nan sot Ayiti pou afè pa bon. Bon chans pou li, li rive nan yon lòt peyi, li jwenn yon pòt a sòti. Ou kontinye ap joure l anba live li, kisa l fè pou Ayiti. Tandiske moun nou vote pou fè pou nou yo, Yo vòlè kòb nou yo, yo ale, ou kontinye ap defann yo, ou kontinye ap joure moun pou yo. Hey guys, ann serye. Ann serye. Yon moun ki kite peyi l, k al chèche lavi, ki jwenn posiblite l sòti tèt li, se avèk konsyans li si l ap fè yon bagay Ayiti pou l fè l. M pa wè poukisa anpil fwa nou pran moun sa yo nou kòmanse joure yo kòm kwa yo gon obligasyon anvè peyi a. Tandiske moun nou chwazi yo, yo dilapide yon pil kòb nan peyi a. Moun nou abitye chwazi yo, pran tout kòb nou y al sere yo nan lòt bank, y al fè biznis nan lòt peyi. Nou still ap sipòte moun sa yo. Nou still ap joure moun pou moun sa yo. Men, kou n wè yon atis entènasyonal, pa egzanp, fè yon bagay nan peyi l, nou tyen aske atis pa nou yo oubyen moun pa nou yo ki jwenn yon pòt de sòti, nou tyen aske yo fè l tou. Men avan, m pa gen pwoblèm. Nou te ka toujou di moun nan, a, entèl fè tèl bagay nan lòt peyi wi, sa w panse w ta fè yon bagay Ayiti? Men l pa obligasyon. Moun ki gen obligasyon yo, nou pa chofe yo, nou pa enterese yo. Nou pa cho nan dèyè yo, okontrè n ap joure moun pou yo. Èske mwen, si yon moun k ap gade videyo sa, si w konprann, si w konprann reyaksyon kèk nan konpatriyòt nou yo sa yo, m ta renmen w ekri l anba videyo a pou w di kòman w konprann reyaksyon sa a. Èske reyaksyon sa a gen bon sans ladan l vrèman, lè n konsidere kòman anpil kòb pase lakay nou pou n ta pran ray devlopman? E lè w gade w wè moun yo kite bourik yo ki kraze kòb sa yo, yo pral bat ti sak pay yo ki soti tèt yo nan mizè Ayiti ki jwenn yon pòt a sòti nan yon lòt peyi. Donk, ti videyo a se sou sa m te vle fè ti refleksyon an. Ou menm k ap gade videyo a, ou ka toujou kòmante l pou w di kòman w konprann konpòtman anpil nan konpatriyòt ayisyen nou sa. Pa bliye, se Espas Kominotè ki antre lakay ou avèk lavwa de Jean Philistin Volcy. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Nou espere ke ou pataje videyo a pou nou, kòmante, epi ou like li. Ale, a la pwochèn. Tchaw!